Si m dwe yon moun 1 milyon dola, fò m manje, fò m bwè, fò m dòmi, paske fò m panse pou m konn kote m ap jwenn kòb la pou m remèt ou. Misye di non, pito l te wè l mouri l fin a sa. M di lè w mouri w fin ak sa, kiyès ki ba w manti sa a? M di ou gen yon glas pou yo mete w ladan l frè m. E tout tan kouzen w yo poko jwenn jou a off nan travay yo pou yo fè tikè, ou poko ap soti kote w ye a. E lè w soti nan glas la, ou pral antre anba chalè sa a anba tè a. M di sa k fè, m tou pale fanmi m, pale moun lakay mwen. Lè m mouri, m al antere a kostim. Paske lè w ap antere Ayiti nan chalè sa, yo met chemizèt, yo met chemiz, yo mete vès sou ou, epi yo gagannnen w. An bon chalè. Mwen menm frè m nan m di yo bon mwen ti sandal fant zòtèy mwen. Ti bout chòt mwen, gwo chemizèt e ki gen gwo twou yo, granmoun yo konn mete a, linèt mwen nan zye m, kepi m nan tèt mwen, m al kale kò m. Sa m renmen nan antèman Ayiti, ou mèt wè moun nan pa ka kenbe kò l, moun nan ap kriye, l prèske lage kò l nan twou a. Kou antèman an fini, wè tout moun gon fòs yo pran. Yo pran fòs pou y al jere resepsyon an. Moun nan vin ede w kriye nan antèman, li jwenn fòs pou l manje. A ki kouraj li manje? E sa k fè mwen, m pa di pou lòt moun, jou m mouri, m pase lòd deja. Gen resepsyon men menm kote ekspozisyon ap fèt la. Yo ekspoze m la, men tab, men bifè a la konsa. Ou fin al salye mwen, lave men w, al manje pou m ap gade w, paske fò m ap gade w. Mwen menm, mwen di yon moun sa k fè, konbyen moun legliz nou ye, m di nou kenbe Bondye la, paske se sèl Bondye ki sonje moun. Paske lè w mouri, menm fanmi bliye w. Menm fanmi bliye w. Ou mouri lendi, yo fè manje madi, yo pa kite pou ou. M pran anpil sezisman tou, m pa t janm konnen chen te gen enpòtans konsa. E sa k fè, gen de lè m tande yo di, m tande medam y ap pale, o gason se chen. M di ki chen? Chen ki peyi, chen ki kote? Paske sa m wè chen gen kòm enpòtans isit, m pa kwè e sa w vle di. Mizè madanm mwen pase pou l adopte yon chyen. Mwen lè l t ap adopte m li pa t pase tout mizè sa yo non. Imajine w nan travay m ale a, premye ti djòb la, gon moun ki pa vini yo di m konsa e pou m al ranplase l. M di èske m ap kite sa m ap fè? Yo di non w ap fè sa w ap fè a, plis w ap fè pa moun nan. M di èske y ap peye m plis lajan? Yo di m non, se menm biznis la. M di oh, I'm not making round of door. M di m p ap fè wonn pòt. Epi m wè l ap avanse sou mwen. L ap avanse sou mwen. M frape pye m atè, m di esa! M wè l ap avanse toujou, m wè mwen konprann li pa konprann e sa. M di is that, is that? Mwen fèk soti Ayiti e semèn nan la paske m gen 2 bagay m t al fè Ayiti. Premyèman m te gon timoun ki te depwograme nan men m isit. Ah, nou pa konn sa? Timoun konn depwograme menm jan avèk aparèy elektwonik. Lè timoun nan depwograme nan men w, pa panike. E pa anyen l genyen. Liv pwogram ni Ayiti, se Ayiti liv pwogram ni ye pou al repwograme l Ayiti. Dezyèm sa m t al fè Ayiti, m te parenn yon maryaj. Parenn maryaj Ayiti, se yon bagay pou yon moun fè yon fwa pou pa fè de fwa. Men fò w fè l. Sa depan de moun nan k chwazi w kòm parenn maryaj. Se refinance, se refinanse l refinanse maryaj la. Se yon mortgage ou pran san w pa konnen. Kòm se te fanmi mwen, m dakò. M reponn pou m pote tout sa m kapab. Anndan, m gen yon premye malèt, li genyen rad maryaj moun k ap marye yo, e li gen chosèt, kilòt, gèn, li genyen kravat, tout bagay nèt. Rad pou moun yo leve nòs la nan 8 jou, tout bagay ladan l nèt. Dezyèm malèt la, li gen bagay pou gason, fiy donè, li gen fouchèt, kouto, kiyè, li gen bagay pou dekorasyon, li gen gif pou bay guest yo aprè maryaj la, tout bagay. Se rete m rete m resevwa yon apèl 2 jou avan mwen vini. Alo parenn, m di a, m prèske rive wi la. Li di non, se yon bagay m t ap mande w wi si w te ka pote toujou. M di sa l ye la? Matant mesye a ki ap fè resepsyon an di pou ta pote 2 janbon antye, fwomaj parmesan, cheese, yon fwomaj Ayiti yo rele tête de mort, yo di li vann chè, pou ta pote li. Epi genyen poul yo vann demi kwit nan makèt ki tou nan sachè yo, pou ta pote 6. M di w ka pase m matant mesye a. O parenn sanble w fache. M di m pa fache. M t ap eksplike l e pa nan bato m ap vini. Se pa nan kontenè m ap vwayaje. Non, m t ap di l se pa nan avyon kago m ap vini. Se 2 malèt 50 liv. Se pa 2 doum non k ap nan men m. M di matant la konsa, ou pa bezwen bwa pen, ou gen chabon, ou gen lwil, ou gen. Ou pa vle m pote yon rejim bannann ak yon ti sak diri tou? Savon Provèl ki rele Irish Spring nan, e li k peye tikè pou pifò moun ki pral Ayiti. Ou mèt wè yon moun pral Ayiti, lè l rive devan èpòt la, l pa nan pale a moun, w ap enkyete w. Tout vi prive l pral atè a, paske malèt li twò lou. Manmi, se 74 liv wi malèt la peze, se 50 pou l ye. Li di, cheri, fè sa pou mwen non. Se yon kouzen m gen k mouri, m ta manman w. Genyen valiz moun yo pote nan men an. Depi valiz sa wè w pran l nan mòl la, li tande se Ayiti w prale, valiz la kòmanse kriye. Paske tout 20 liv, tout 15 liv ki anplis nan malèt la, an verite l p ap jete. E se nan valiz sa l prale kanmenm. M ap verifye yon bagay. Ou fèt legliz? Se pastè k ka kouche manman w, non? Non, m jis mande m ap mande èske se premye djèk la k te koupe lonbrit ou? M ta renmen konnen. Fò w ta eksplike m kote w fèt la, si e sou chè a, si e sou yon ban. Paske mwen m fèt lopital, men m leve legliz.